Hello guys, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vin pataje avèk nou yon lòt resèt. Men resèt jodi an se nou menm ki pral di m nan espas kòmantè la ki non nou t ap ba li paske mwen p ap itilize vyann. Se engredyan sa yo mwen genyen pou m kapab prepare resèt mwen an. Mwen gen farin, mwen gen bè, pwav nwa, pwaro, epis ayisyen, piman pike, piman vejetaryen, mwen gen yon ti pwavron wouj, mwen gen lay, mwen gen magi, mwen gen ten, pèsi, sitwon pou m kapab itilize asid, sèl, onyon, pòmdetè, yanm, mwen gen fèy bannann e n ap jwenn mwen genyen kalalou. Se avèk engredyan sa yo ke nou pral prepare resèt nou an jodi an. E fèy mwen an te deja netwaye depi yè, m ap sèlman rense li nan yon ti dlo, li netwaye, lave, m ap sèlman rense li e aprè sa nou pral netwaye pwaro a, nou pral lave pwaro a pou nou kapab al dekoupe yo. E m ap remèsye tout nouvo abòne mwen yo, ansyen abòne mwen yo ki te la avè m depi nan kòmansman, yon gran mèsi pou nou, mèsi anpil pou sipò nou, pou ankourajman nou. E m ap remèsye e salye 5 moun sa yo ki toujou, toujou sipòte m e ankouraje m. Se Manou Tito, Lavi an Egzil, Jérôme Guerdy, Maestro Lick, Meme Prod, Elige. Moun sa yo, se sipòtè chanèl la yo ye mes amours, mwen pa ka pa site non yo, mwen pa ka pa salye yo e remèsye yo. Epi la jan m te di nou an mes amours, n ap kontinye. Kounye a nou ap lave pwaro a e aprè sa nou pral dekoupe yo, ajoute yo nan chodyè epi nou pral mete yo bouyi mes amours. Mwen fin dekoupe pwaro a la epi mwen pral dekoupe fèy lan e aprè sa n ap ajoute yon ti dlo ladann pou nou kapab al mete li bouyi. N ap ajoute sèl, aprè n ap kouvri li, nou pral mete li bouyi e answit nou pral prepare bòy la. Nou al mete li sou dife la, kounye a nou pral prepare bòy la. Mwen vini avèk bòl mwen, farin mwen an deja pase nan paswa epi mwen ajoute li nan bòl la. Epi m ap bezwen dlo sale pou m kapab fè bòy mwen an e m ap ajoute yon ti lwil ladan. Se mwen menm ki vle ajoute lwil lan, mwen ajoute l. Konsa tou gen moun ki konn itilize bè, gen moun ki konn itilize yon ti pwav nan dlo sèl la. Men mwen menm mwen pa itilize ni bè ni pwav, mwen itilize sèlman yon ti lwil. Sa pral depan de ou menm. E se si pafwa mwen konn tyèd dlo a, men jodi an mwen pa tyèd li, mwen sèlman itilize dlo frèt konsa. Men dèfwa mwen konn tyèd li. La a mwen fin mouye pat mwen an, kounye a mwen pral depoze pat mwen an la a pou m kapab al kale kawòt avèk bannann nan pou m kapab al ajoute li nan pwaro mwen an ki t ap bouyi a e aprè sa pou m kapab vin prepare rès engredyan yo. Epi la nou pral mete kalalou nou an bouyi, mwen mete yon ti dlo nan yon kastwòl epi m ap dekoupe kalalou a, m ap mete sèl ladan epi mwen pral mete li sou dife. La, n ap fè boy yo, apre sa, nou pral kale pòmdetè avèk yanm nan pou nou kapab al mete yo nan chodyè a, paske yanm nou an, li pa pran anpil tan pou li kwit. Yanm sa, li vrèman mou. Epi la, mwen vini nan chodyè a, mwen pase kiyè ladan, epi mwen pral ajoute bòy la. M ap ajoute bòy la avan yanm nan, paske yanm nan, mwen mèt di nou, dlo cho kwit li. Se pou rezon sa mwen pa vle li kraze, paske yanm sa li vrèman renmen kraze. A nenpòt ti bouyi li fè la, li kraze, ou pap jwenn ni pou manje, w ap jwenn yon labouyi yanm. Epi mes amours, mwen fin ajoute bòy la, epi m ajoute epis, pwavon, piman mwen yo avèk ten pèsil. Epi n ap kouvri li. Aprè sa, n ap kouvri li pandan 5 minit. Aprè 5 minit, n ap vini pou nou kapab ajoute yanm nan avèk pòmdetè yo. Aprè nou fin mete tout viv nou yo bouyi ansanm, kounye a sa nou pral fè, nou pral ajoute kalalou nou an nou te mete bouyi apa. Kalalou a mwen te ka mete l bouyi nan pwaro a tou, men mwen pa t fè l konsa, mwen te jis prefere mete li bouyi apa. Epi la mwen pral ajoute li, aprè sa mwen pral ajoute magi ladan l, m ap ajoute lay ke mwen te genyen an, m ap ajoute li e m ap ajoute pwav nwa, bè, asid sitwon, yon ti asid tou piti. E aprè sa n ap kite li bouyi pou li kapab bon mes amours. Se resèt sa ke mwen te pote pou nou jodi a. Pa bliye mwen te di nou se nou menm ki pral di m nan kòmantè ki non nou t ap bay resèt sa. Mwen menm mwen t ap rele li bouyon vu ke mwen pa mete vyann ladan l, mwen vle se nou menm ki pou di m ki non nou t ap ba li mes amours. La mwen ajoute pwav la epi nou pral ajoute bè, ji sitwon epi n ap kite li aprè yon ti tan ankò n ap retounen ladan l pou nou kapab ba ou rezilta final la. La bouyon mwen an prè mes amours pou deguste, se avèk resèt sa ke mwen te vini jodi a. Pa bliye kite yon kòmantè, like, pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w, konsa w ap ede m avanse avèk chanèl la. E pa bliye kite avi pa w nan yon kòmantè pou di m kisa ou te panse de videyo a. E se la ke mwen pral mete fen nan videyo a. M ap di nou a byento pou yon lòt nouvèl videyo. Bye tout moun!